Sa k pase, sa k pase, kòman nou ye? Mèsi a ou menm ki rantre nan chanèl sa, mèsi a ou menm k ap gad videyo sa de kòmansman jiska lafen, mèsi pou sipò, mèsi pou lanmou ke nou ban mwen. E non pa m se la Reina Sunlove, jodi a m vini m kapab montre nou kijan nou kapab mete yon lace frontal pou kont nou. Se yon plezi pou mwen m kapab pataje sa ke m konnen avèk nou. E se yon onè pou m kapab genyen nou nan chanèl sa. N ap kòmanse toutswit pou m ka ban nou yon ti eksplikasyon, paske m panse ke vizyèlman n ap fini pa konprann san m pa bezwen ban nou anpil detay. Apre ke m fin netwaye devan tèt mwen, paske asire ke devan tèt ou toujou pwòp, ok, san l pa gen kenn ni grès, ni makiyaj, anyen de sela. N ap pran tout cheve nou, nou pouse yo dèyè, swa avèk yon glue, paske m toujou itilize Got2b, m pouse yo dèyè, apre sa, m seche yo, epi m mete bonè. Apre nou fin mete bonè a, m pa wè pou ki rezon nou pral oblije mande m poukisa m fè de twou yo. Ok, se lojik pou fè twou yo ladan l, lè sa, e bonè a ap kole avèk po tèt ou, glue an ap ka chita, ok, p ap gen espas k ap, kòm ta di, k ap taye banda antre bonè a e zòrèy ou, paske lojikman, bonè an, lè l sou zòrèy ou, li gen yon espas li fè nan kwen an, kote ke glue an p ap ka chita vrèman. W ap wè, lè sa pase, w ap wè lè w fin retire, pa egzanp, lace ki devan an, w ap wè toujou gen yon zèl ki leve nan chak kwen yo. Alò, pou sa pa pase, nou fè twou an pou nou kapab jwenn espas pou nou kapab kole bonè a dirèkteman avèk kote nou bezwen l lan, pou nou kapab jwenn sa ke nou bezwen an. Lòt etap, se ke fòk nou asire nou ke dèyè an sekirize. Sekirize kijan? Pou kote ke n ap pran yon egi avèk yon fil, yon fil ki kout grèf, se pa nenpòt fil. Lojikman, ta sipoze nwa oubyen mawon, koulè ke ou menm ou vle lan. Ou sekirize dèyè an, paske menm si bonè an ta detache devan, li p ap soti tonbe, paske l ap konnen ke li asire dèyè. Note byen, se lè glue an fin sèch, nou pase men nou, nou rann nou kont ke l sèch, alò nou pral koupe eksè bonè ki devan tèt nou an, ti rès bonè ki devan tèt nou an, paske nou bezwen ke kap lan parèt pi natirèl ke posib pou l fè yon sèl avèk po nou, paske se objektif lan sa ki fè yo mete l, e nou dwe retire l e ba l yon aspè ki pi natirèl ke posib. Pandan n ap gade videyo sa a, raple nou ke m se la Reina Sunlove, si ke ou anvi wè plis kontni de mwen menm, ou ka toujou ajoute m sou Instagram, sou Facebook, e sou Twitter, sou Snapchat, se yon plezi. M ap tèlman kontan genyen w. Epi si w gen yon bagay ke w anvi m pataje sou chanèl la, fè m part de li sou rezo sa. Kounye a nou pral mete yon fondten nou panse ki egzakteman menm koulè ak po nou. E li t ap bon si nou itilize fondten ke nou abitye itilize pou nou kapab makiye nou. E m ap raple nou ke cheve ke m ap itilize a, li soti nan Lumide Luxury Hair. E nou ka jwenn li sou Instagram, sou Facebook, sou Twitter. E si yon moun ou bezwen cheve ou satisfè de sa ke ou wè an, ou kapab kontakte nou, ok? E m panse ke n ap kontan sèvi ou, n ap kontan resevwa ou, n ap kontan satisfè dezi ke ou genyen an, ki se genyen yon bèl cheve nan tèt ou. E pa ezite kontakte nou e n ap la pou nou sèvi ou. Ok, anvan menm ke w deside mete kòl ou nenpòt sa ke li an, asire w ke ou pran mezi cheve a nan tèt ou, ou konnen egzakteman men ki kote w ap mete l, ok? E cheve an fòk ou asire ke l bon pou tèt ou. Si l twò gran, gen, kòm ta di sa, gen taktik ke nou ka itilize pou nou fè l rete, men si l twò piti, se pral yon dezas. Lè w fin mete glue an, se lè sa ou pral rann ou kont gen bagay ou p ap ka korije ankò. Oh, m ap pwofite vibe. Dezole. Ok. E ou p ap ka korije ankò. Epi asire w ke koulè perik oubyen lace frontal oubyen closure ke w ap mete an, li egzakteman koulè po tèt ou. Lè sa w ap gen yon look ki plizoumwen natirèl. Jan nou kapab remake la, jan nou kapab remake m pa janm sispann teste. A chak bagay ke m fin fè, m asire m ke li kòrèk anvan ke m mete glue ladan l, anvan ke m mete kòl. Paske depi w fin mete kòl, gen pa ke w p ap ka fè dèyè. Se jis reziye w ak sa w fin fè a, kontinye avè l jan l ye a. Kounye a, n ap mete kòl oubyen glue jan nou rele l lan. nou mete l egzakteman nan lye kote nou pral plase perik la. E yon lòt bagay ankò, nou gen yon tandans a mete perik la prèske sou sousi nou. Se pa lojik, se pa bon. Asire nou ke perik la chita nan lye ke cheve devan tèt nou ta sipoze ye. Se pa jis dèyè kou oubyen sou sousi w, sou zye w, oubyen sou nen w kèlkonk. Non. Asire w ke mete glou a nan yon pozisyon kote ke lè lace lan chita nan po tèt ou, li p ap taye banda oubyen li p ap pran lari pou li, oubyen lè moun p ap gade w dwòl avè l. Paske nòmalman, met nan tèt ou ke se te cheve nan tèt ou, ok, ki rive nan yon nivo kote ke lè yon moun gade w, li santi ke se cheve w ki nan tèt ou. Fòk nou aprann konfonn piblik la, fòk nou aprann kite piblik la avèk kesyon. M ap raple nou ke m sou dezyèm kouch glou e nan tèt mwen, men m mete dezyèm nan egzakteman lè premye an fin klè. E pa lè l fin sèch an, lè l klè, pou m pa fè yon mas devan tèt mwen. Kounye a, ann pran san pou nou kapab seche l. Fòk nou toujou asire nou ke premye an plizoumwen klè ke anvan menm ke nou pase a lòt etap yo. Bon, nou remake ke bouch mwen ap bat, m ap chante, se malerezman m p ap ka pataje mizik ki te anba videyo a. Men se si ke jan de mizik sa m ap tande a, nou t ap pran plezi avè m nan tande yo. Kounye a nou asire nou ke glou nou byen an klè, nou pral depoze lace la. N ap remake ke m pa mete l ni sou sousi m, ni kouman ta nan mitan tèt mwen, m mete l nan lye egzakteman kote m santi ke cheve natirèl mwen ta sipoze ye, ok. Ok, asire ke nou fè sa nan tou lè de bò yo, ke tou lè de bò yo egzakteman byen plase, byen ranje, e ke li pa fè defo, ke lace lan pa pliye, ok. E m panse ke si nou swiv tout etap sa yo, n ap fini pa gen yon lace ki gen yon aspè pi natirèl e ke posib. Peny ke w ap itilize a, li enpòtan pou pase l devan tèt ou pou w ka plizoumwen ede lace lan chita sou glou an pou evite ke li fè pli, paske si l fè pli, l ap pral parèt vrèman, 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 vrèman lèd. Alò, asire nou ke tout ti detay nou pran yo an kont. Si w gen yon kesyon apwopo de tout sa ke m fè an, pa ezite, kite l pou mwen nan kòmantè. E si ke ou apresye sa, ou renmen sa ke m ap fè an, fè m konnen, l ap vrèman fè m plezi, m ap ka kontinye gen fòs. Ok, nou konnen se fòs mwen soti nan nou menm. Motivasyon m soti nan nou menm, non sèlman nan fason ke n ap ban m lanmou an, fason ke n ap ankouraje m. Alò, fè m santi ke nou apresye l, si vrèman nou apresye l, nou renmen sa n ap gade la. Mete yon lace pa osi difisil jan anpil moun panse l lan. Li vrèman fasil. Alò, si nou toujou bezwen konekte, bezwen gen plis teknik de kijan nou mete lace, pa ezite abòne oubyen pataje l a yon zanmi nou nou panse ke videyo sa ap vrèman itil. Paske fòk nou evite kenbe tout sa k bon yo pou nou sèl. La nou wè ke mwen pran yon lastik e ke m tache l egzakteman kote lace lan ye an. Se yon lastik, e sa se yon lastik 1 pous, men nou ka itilize yon demi pous. Nou ka mande grann nou prete lastik tou. Nou konnen grann nou p ap refize nou, alò pa ezite mande e mande prete. Fòk nou asire nou ke lace lan byen sèch pou nou pase a lòt etap ke nou pral pase la. Contenta está la niña, sí. Sa se lè w wè travay la ap soti egzakteman jan ke ou menm ou te swete l lan. La, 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 la. Ok, non, m konnen mizik pa mwen, dezole. Kounye a fòk nou asire nou ke nou koupe lace lan, eksè lace ki devan tèt lan, nou koupe l byen, nou pral itilize fòmil zigzag pou l ka parèt plizoumwen natirèl. Oh, an pasan m te ka pwofite fè yon ti chante pou nou wi, men nou tèlman pral jije m mal antanke move jij, men m p ap pran risk la. Ban m fè pito sa ke m panse n ap satisfè de li an. Ok, asire nou ke lace lan byen koupe, asire ke tout bagay byen fèt, ok. La la la, ouch. Manman bèf. Yeah, dezole. Asire nou ke lens lan byen koupe, ke li koupe, epi asire nou ke egzakteman lens lan tonbe nan kwen zòrèy nou. Tout eksè lens ki nan kwen zòrèy nou, nou dwe koupe yo, koupe, koupe, koupe yo. Ok. Se rezilta final la. Mèsi a ou menm ki gad videyo sa de kòmansman jiska lafen. Mèsi a ou menm ki like videyo a e kòmante. Epi ki abone tou. Se te yon plezi pou mwen menm pou m kapab pataje videyo sa avèk nou. E m swete ke nou apresye, ke nou satisfè de rezilta a. Se toujou la Reina Sunlove. La Reina Sunlove. Se te yon plezi. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Ciao. Bye bye.